Jodi a, nou pral gade ansanm rapidman souple kijan syèl la ye leswa, lajounen tou wi, nou pral wè. Nou pap antre nan gwo detay, n ap repale sou kèk detay nan yon lòt videyo espesyal. Nou pral wè jodi a kèk mouvman peryodik nou rive konstate sou Latè ak nan syèl la e ki rapò youn gen ak lòt. Kidonk, nou pral pale de, anplis de syèl la dirèkteman, nou pral pale donk de sik terès yo, sezon yo, faz yo ak eklips yo. E finalman, n ap fè yon ti rale sou gwosè linivè. Mwen rele Kaptenn Astro. Abone w a chanèl Sosyete Ayisyèn Astwonomi an kounye a pou pa bliye, epi pwoche pi pre pou w tande oswa wè sa nou pote nan dyakout nou pou ou jodi a. Pou pi byen eksplore syèl la, astwonòm yo divize l an 88 rejyon oswa konstelasyon ki pa gen menm gwosè. Sa pèmèt yo navige nan syèl la e lokalize zetwal yo pi fasilman. Se Inyon Astwonomik Entènasyonal ki te vin ak sistèm rejyon sa yo nan syèl la depi nan lane 1930. Limit rejyon sa yo apiye sou liy asansyon dwat yo ak deklinezon yo. Byen si, liy sa yo ki nan sistèm de kowòdone ekwatoryal sa a ki sou syèl selès la pa janm chanje, li pito deplase ak zetwal yo. Kidonk, fwontyè rejyon konstelasyon yo toujou rete estab. Sfè selès la, sa vle di gwo boul transparans ki sanble vlope tout Latè, ap vire toutotou Latè selon yon sik lajounen lannuit. Se yon mouvman aparan paske an reyalite se Latè k ap vire sou li menm, yon mouvman nou rele wotasyon. Se mouvman sa a ki fè rejyon konstelasyon yo parèt ap bouje pou fè tou Latè. Lajounen ou pa wè konstelasyon yo akoz limyè solèy la ki twò fò, men yo la. Sfè selès sa a gen pòl nò ak sid tou menm jan ak Latè. Dayè, yo se pwojeksyon ak wotasyon planèt la. Menm jan tou, gen ekwatè selès la, pwojeksyon ekwatè terès la sou syèl la, kidonk sou sfè selès la. Ann pale de sezon yo. Parapò ak plan òbit terès la ke astwonòm yo rele plan ekliptik, ak wotasyon Latè panche de 23,5 degre. Se panche sa a, kidonk enklinezon li, ki pral lakòz gen sezon sou planèt nou an. Solèy la ap mache sou sfè selès la pandan lajounen, e leswa se konstelasyon ki parèt pito. Lajounen, konstelasyon la wi, men jan m sot di nou an, solèy la tèlman klere syèl la, ou pa ka wè limyè zetwal yo ki fòme asterism yo ki se desen de baz konstelasyon yo. Wout solèy la parèt fè nan syèl la, astwonòm yo rele l ekliptik paske li sou plan ekliptik la. Se akoz enklinezon aks wotasyon planèt la, jan nou te esplike l talè a, ke solèy la parèt ap mache konsa sou sfè selès la. Se konsa ekliptik la pral kwaze ak ekwatè selès la kote li pi enpòtan anpil pandan Latè sou òbit li otou solèy la. Pwen kwazman sa yo rele ekinòks ak sòlstis. Pandan peryòd Latè ap travèse zòn sa sou òbit li, dire lajounen ak lannuit varye selon ke solèy la parèt oswa pi wo oubyen pi ba nan syèl la. Fenomèn sa yo pral enfliyanse sezon yo tou. Direksyon aks wotasyon Latè pa fin fiks nèt. Li enkline de 23,5 degre, nou te di l deja. Angilasyon enklinezon aks la pa chanje, men aks la globalman ak tout planèt la byen si, chanje tou dousman avèk letan, anpil anpil tan. La fò n byen konprann, se pa ang enklinezon planèt la ki chanje non avèk letan. Li toujou rete menm jan pa rapò a ekliptik la. Se direksyon ak wotasyon an ki chanje ti kras pa ti kras. Finalman, te ka fè yon similizasyon akselere kote ou t ap wè aks wotasyon an k ap vire tankou yon toupi. Men, pou sòti nan yon pozisyon pou tounen nan menm pozisyon sa a, li pran 26 000 ane. Astwonòm yo rele mouvman sa a, ke yo te dekouvri depi lantikite wi, presesyon. Yo rele mouvman sa a presesyon. Li fèt sou enfliyans fòs gravite Lalin nan ak Solèy la gen sou ranfleman ekwatoryal planèt nou an. Yon jounen nèt dire angwo 24 èdtan, e se gras ak konbinezon wotasyon Latè ak tou revolisyon li otou Solèy la. Faz Lalin yo, se jan yo parèt pou nou sou Latè lè w ap obsève yo nan syèl la. Se pozisyon youn pa rapò ak lòt de Solèy la, Latè ak Lalin nan ki pral kreye yon seri de pwojeksyon limyè nan sifas Lalin nan. E selon ang ou wè sifas linè la lè ou sou Latè, w ap wè diferan faz. Sa vle di, bò kote lalin nan ki klere alòske lòt bò a pa klere, ou p ap wè l. Lalin nan boukle faz sa yo nan yon mwa de 29,5 jou. Se sa yo rele mwa sinodik. Men, si w ap obsève pozisyon lalin nan pa rapò ak yon zetwal nan syèl la kòm referans, w ap jwenn sik linè la dire 27,3 jou pito. Se sa astwonòm yo rele mwa sideral. Ann fè kounye a yon ti rale sou zafè eklips yo. Bon, avan sa, tou piti, ann gad yon bagay. Souvan, gen moun ki poze m kesyon pou konnen si astwonomi ka esplike fènwa sou Latè pandan lontan, dèzane menm. Si gen yon kouch pousyè ki rive monte nan nivo nwaj yo e anpeche reyon limyè solèy la rantre sou Latè, wi, sa ka rive. Tankou sa te fèt gen 65 milyon lane de sa, lè yon gwo meteyorit te frape Latè, sa te lakòz anpil pousyè ak wòch ki te sòti nan enpak la monte nan nivo nwaj yo. Anpil dega te fèt e te fini pa touye rès dinozò ki te siviv a enpak dirèk la. Pa gen limyè, pa gen fotosentèz, chenn alimantè a detwi. Donk, pa gen manje, prèske tout bagay mouri. Se sa yo rele ekstenksyon de mas. Men, andeyò de sa, pa gen fènwa pandan lontan ki ka dire plis ke 6 minit. Menm la ankò, fò w konprann ke sa ka fèt lè yon eklips solè sèlman. Yon bagay ke w ka obsève nan syèl la lajounen, lè lalin nan pase devan solèy la e li bouche l pandan ti tan sa a. Se pase lalin nan ap pase, li pa rete devan solèy la, se poutèt sa yon eklips solè pa dire lontan. E gen kondisyon spesyal sou òbit lalin nan pou fenomèn sa a reyalize. Antouka, se yon fenomèn ki merite pou obsève nan syèl la lajounen, men avèk prekosyon souple, pou pa tou pete je w. Fòk ou gen linèt spesyal ki fèt pou sa. Pandan lalin nan ap pase devan solèy la, sa vle di nan espas nan mitan solèy la ak latè, li bouche limyè solèy la, sa se youn. Men, dezyèmman, aksyon sa a fè ke lonbraj lalin nan rive jwenn latè. Se lonbraj sa a ki lakoz fè nwa sou latè pandan ti tan m te di nou an. Men gen plizyè kalite lonbraj. Gen lonbraj ki pwès, genyen ki pa fin twò pwès, yo rele sa an fransè pénombre. Lonbraj ki pa fin twò pwès la, ou ka rive jwenn li lè gen yon eklips solè ki pa fin bouche tout solèy la nèt, oswa youn ki bouche l nèt men kote w ap obsève a ou pa nan zòn ki resevwa lonbraj pwès la. An gwo, ou konprann ke eklips solè a fèt lè solèy la, lalin nan ak latè alinye yo sou plan ekliptik la, kote lalin nan twouve l ant solèy la ak latè. Konsa tou, lè lalin nan deplase, li vin nan pozisyon dyametralman opoze kote se latè ki twouve l ant solèy la ak lalin nan, ou vin gen yon lòt fenomèn ki rele eklips linè. Se yon fenomèn kote reyon solèy la pa vrèman rive jwenn lalin nan alòske li nan faz plèn lin kote li ta sipoze klere anpil. Se sèl limyè ki travèse atmosfè latè ki rive sou lalin nan. Men, nan travèse atmosfè latè, limyè a tou vin wouj. Se konsa, lè gen eklips linè, lalin nan vin tou wouj. Nan tan lontan, yo te konn pè lè yo wè lalin nan vin wouj konsa. Men, gras ak konesans astwonomik, lèzòm vin deplizanpli konprann fenomèn natirèl sa a. Nan obsève syèl la, nou wè anpil bagay sou solèy la, lalin nan ak zetwal yo. Men, zetwal yo lwen anpil, anpil. Linivè ki gen tout bagay gwo anpil, anpil, anpil. Yo konn di li enfini menm. Bon, yon espesyalizasyon nan astwonomi ki rele kosmoloji ap reflechi e travay sou kesyon gwosè linivè sa a. De tout fason, sa pou nou konprann depi kounye a nan zafè mezire bagay ki dan lemonn oswa linivè, syantifik yo oblije itilize yon seri de mezi espesyal yo rele byensi mezi syantifik. Yo sèvi ak yon seri de chif ki gen pisans 10, sa vle di miltipliye pa 10 ekspozan yon lòt chif, jan nou konn wè l bon nan matematik. Kidonk, pa sezi si w wè yon seri de gwo chif pakèt zewo aprè l, oswa ki miltipliye pa 10 ak yon gwo ekspozan. Defwa menm yo oblije itilize yon seri de inite ki rasanble anpil gwo chif tankou inite astwonomik ki koresponn a 150 milyon kilomèt. Oubyen ankò ane limyè ki koresponn a 40 mil milya kilomèt. Galaksi nou an pou kont pa l mezire 100 mil ane limyè. E gen lòt galaksi ki pi gwo e pi lwen. Bon, ann kanpe la pou n rale souf nou. Paske dosye astwonomi se yon bagay ki trè astwonomik. Ouf! Bon, m espere entèvansyon Kaptenn Astwo a pa t twò long kote nou t ap gad ansanm kèk bagay ke w ka rive wè nan syèl la leswa e menm lajounen, ak kèk detay sou kijan fenomèn sa yo fèt. Si w gen kesyon, voye yo pou nou nan espas kòmantè yo oswa nan 509 38 40 77 75, telefòn oubyen WhatsApp. Pwoteje sante w, like, abone, pataje e n ap kase randevou pou yon lòt lè sou chanèl Sosyete Ayisyèn Dastwonomi an, swa an odyo. son an videyo. À bientôt!